Hello fanatik mwen yo, sa kap fèt? Mwen espere nou tout anfòm. Mwen kontan rejwenn nou jodi a avèk yon nouvo videyo, men avan m kòmanse videyo a, kite m di mèsi a chak grenn moun ki te abòne ak chanèl lan. Mèsi ou menm ki ede m jiskaske chanèl la rive monetize. Mèsi, mèsi, mèsi e mil mèsi. Mwen pa gen mo, mwen pa konn kòman pou mwen remèsye nou. Mèsi anpil anpil. San èd nou, mwen pa tap rive kote m rive a. Franchman, nou ede m anpil. Mèsi, mèsi. Mèsi ou menm, chak fwa mwen lage videyo ki toujou pataje yo. Ou ede m lè yon lòt moun ki pat zanmi m, li jwenn li. Mèsi anpil. Mèsi pou grenn like nou yo, mèsi pou tout kòmantè yo, mèsi anpil, anpil, anpil. Mwen renmen nou anpil. Men mwen vle di nou ke travay lan poko fini, li fèt kòmanse. M ap toujou bezwen sipò nou chak fwa mwen lage videyo, silvouplè, rann mwen yon sèvis. Pataje l pou mwen, lè w fin gade l, pataje l. Konsa w ap ede m pou yon lòt moun jwenn li pou li gade osi, paske l ap bon pou ou, l ap bon pou li tou. Menm jan ou renmen gade l lan, kapab gen yon lòt moun k ap bezwen gade l tou. Men san èd ou, pèsonn lòt moun p ap ka wè l si w pa pataje l. Zanmi m yo sèlman k ap wè l, men zanmi w yo p ap jwenn li. Silvouplè, ede m pataje videyo yo. Envite yon fanmi w, yon zanmi w vin fè pati fanmi Gabriel la. L ap fè m plèzi. E toujou kite yon kòmantè pou mwen pou ka fè m konnen ou nan kay la. Videyo jodi an se kisa l ye? Videyo jodi an se yon resèt mwen eseye, mwen wè sa mache bokou, bokou, bokou. Mwen di ebyen ban m prezante nou li paske mwen konsidere nou pa bliye tankou yon pwòch mwen. Ok, depi ou la ou se fanmi m. Mwen te eseye fèy sa a ki se fèy gwayav. Lè mwen te an Ayiti, mwen pa t konn sèvi avè l, men lè m vin isit lan, mwen jwenn brezilyèn yo sèvi avè l, mwen eseye l paske cheve m t ap kase. N ap eskize m paske mwen pran depi dimanch pou m te fè videyo a, men koz tan, mwen pa t gen tan pou m te fè videyo a, li rete la, li yon ti jan fennen. Ok, men moun ki konnen nou tou wè se yon fèy gwayav. Ok, mwen p ap fè tankou pou mwen bouyi l, pou m ap lave cheve a pou nou wè, men tout Ayisyen yo ap konprann sa m ap di an. Lòt nasyon gen dwa pa konprann sa m ap di an, paske mwen pa montre sa m ap fè an. Men nou menm n ap konprann. Mwen dekouvri 3 byenfè ladan l. Premye byenfè a, l ap bon pou nou tout. Kit ou te gason, kit ou te fi, l ap bon pou ou. Il sifi ou renmen cheve w. Ou pa ta renmen pèdi cheve w. Si se yon moun ki renmen cheve w, kit se cheve natirèl, kit ou te mete pèmanant ladan l, li ap itil ou. Si ou se moun tou ki gen bò tèt ou ki ap kase, l ap vrèman, vrèman itil ou. Paske lè mwen te rive isit lan, li pa t bon pou mwen ditou, ditou, paske pwodui yo, cheve m pa t ko alèz avè yo. Lè m mete yo souvan nan cheve m, yo pa t ale, cheve m te toujou ap kase. Aprè, mwen wè brezilyèn yo, yo menm, yo itilize l. Malgre cheve yo se yon cheve ki fen, men yo itilize l pou kont pou cheve a pa kase. Men kòman n ap fè l. Mwen menm mwen fè l, mwen pa bouyi yon kantite kòmsi pou m lave cheve a nèt avè l, non. Mwen bouyi yon kantite, mwen pran yon kantite fèy dabò, mwen lave l. Lè m fin lave l, aprè sa mwen mete l nan yon resipyan, mwen mete dlo ladan l, mwen kouvri l, mwen mete l sou dife. Mwen kite l bouyi jiskaske l bouyi l vin jòn. Aprè mwen desann li. Lè l fin frèt, ou kapab sipòte l. Mwen lave cheve an. Lè m fin lave cheve an, mwen retire tout kras chanpou ki te ladan l yo. Epi kounye a, mwen aplike l nan cheve a. Epi mwen mase l, mwen mase l, mwen mase l, mwen mase l, mwen mase l. A la dènyè minit, jiskaske li vin tout kò cheve an vin pran avèk dlo fèy gwayav lan. Mwen fè sa toutotan mwen wè cheve an poko ka kanpe sou kase a. Pa egzanp, gen moun ki pèdi cheve yo se bokou, pandan y ap rale cheve an, yo remake l ap rete nan peny nan. Gen moun, se ti bout ti bout pandan yo fin penyen, yo wè li atè a. Se konsa cheve m te konn fè, ti bout yo konn rete atè a. E depi lè m ap sèvi avè l lan, mwen pa wè sa, ni pa gen cheve ki rete nan peny nan ankò. Okontrè, chak fwa mwen wè cheve an vin twò di, mwen fè yon kanpe sou li, epi aprè mwen rekontinye ankò. Men li vrèman bon, epi cheve a pouse vit fè. Si w ta renmen cheve w pouse vit, epi pou enpeche l pou pa kase, ou mèt itilize l jan m di w lan. Chak fwa w ap lave cheve w, bouyi l epi rense cheve a avè l, mase cheve a avè l. Si w se yon moun ki renmen mouye cheve w, pa mouye l avèk dlo konsa. Si ou kapab bouyi l, ou kite l fè yon kantite tan nan frizè ou nan jeladè ou, m pa konnen, kèlkonk, men yon kote ki pou kenbe l frèch, pou li pa gen movèz odè. Sinon, chak fwa ou ap lave cheve w, bouyi l. Bouyi yon kantite. Tankou ou ka pran yon pony konsa, ou bouyi. Li pa yon pwoblèm. M pa konnen, mwen jwenn li isit la, m pa konnen whatever peyi ou ye a, m panse w ap jwenn li kanmenm. Isit la mwen jwenn li. Ok, mwen itilize l chak fwa m ap lave cheve m, men se lè m wè cheve an pa twò di. Si m remake li vin twò twò di, paske se yon cheve natirèl li ye, mwen fon kanpe sou li. Si ou gen pèmanant tou ou wè cheve ap kase, ou ka itilize l, li vrèman, vrèman, vrèman bon. Epi se pa yon bagay ki pral fè w depanse, epi li bay yon rezilta rapid, rapid. Ok? Dezyèm bagay mwen itilize l, mwen wè li vrèman bon, se pou medam yo, medam ki ap fè pitit yo. Pa egzanp, lè nou fin fè pitit, menm si nou nan peyi etranje, gen moun pa rapò si yo pati, yo vin bliye koutim lakay yo an, yo lage kò yo nenpòt ki jan. Non, se toujou menm ou menm nan, se toujou menm kò an, ou kapab toujou pran swen kò w, depi il sifi ou jwenn fèy yo, lè ou fin fè pitit, pa egzanp, lè mwen fin fè pitit lan, te gen yon moun ki di m sa, nan fèy ti bonm mwen ap itilize pou m bouyi, pou mwen fè twalèt mwen an, mwen kapab mete yon ti fèy, de twa ti fèy gwayav ladan l ki ap ede kò a sere, paske lè ou fin fè pitit, tout fi konnen sa, kò a kapab dilate, men avèk fèy gwayav la, w ap resere kò w kòmsi ou te tifi ankò, ok? Fèy gwayav la pral voye w tifi. Chak fwa w ap bouyi fèy ti bonm nan pou fè twalèt ou, w ap mete de twa ti fèy gwayav ladan l. Itilize l tou, gen moun ki toujou itilize fèy ti bonm, pa egzanp, mwen toujou itilize l. Si aprè règ ou pa itilize yon, ou pa renmen itilize pwodui chimik, ou kapab bouyi fèy ti bonm nan, men mete de twa ti fèy gwayav pou toujou sere kò a, kenbe kò a djanm. Medam yo, medam yo, mesye yo ap goumen pou li, se vre, men fò l bon, pran swen l menm jan ou pran swen pwòp kò w lan, se konsa pou pran swen l tou. Ok, chak fwa ou ap itilize dlo pou bouyi pou fè twalèt ou, ou kapab mete fèy gwayav la ladan l, l ap ede w sere kò a, fè kò a vin djanm. Ou p ap sanble avèk moun ki te fè pitit ankò, non, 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 non. W ap nòmal menm jan avèk si ou te tifi, ok? Mesye yo renmen sa. Mwen pote konsèy la pou nou, se paske mwen itilize l, li vrèman bon. Ok, li p ap fè w anyen paske se yon bagay natirèl li ye, li p ap fè w anyen. Twazyèm bagay mwen te eseye l ankò, se pou lè timoun nan genyen dyare, ou ka itilize l, ou fè yon ti te fèy gwayav pou li, l ap sere l. Mwen pa konnen pou ti bebe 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 yo, m pa voye nou ak ti bebe ki vrèman piti yo, mwen pa konnen sa se bagay doktè, ok. Timoun ki kòmanse ka bwè ti te, ou kapab ba li l, l ap sere l. Pou kanpe dyare a, si toutfwa ou ta gen yon timoun ou wè ki gen dyare, ou kapab bouyi ti fèy gwayav lan pou li, l ap ede l pou kanpe dyare an. Men mwen pa voye moun al fè l pou timoun bebe bebe yo, timoun ki fèt fèt yo, paske timoun sa yo vrèman frajil pou nou pa di m te bay remèd pou timoun epi timoun al gen pwoblèm. Timoun sa yo se pou doktè, men timoun ki kòmanse antre nan yon ti laj, ok, si timoun nan 1 an, e ou kapab itilize l. Mwen pa itilize l lè timoun nan piti piti, li vrèman frajil, lè w rive ou pral mande w kisa w te ba li, ou p ap kapab reponn, bagay sa gen danje ladan l. Mwen pa di l pou timoun ki bebe bebe yo, sa e nou menm ki konnen, men mwen menm mwen itilize l, si timoun nan gwo mwen, 1 an mwen itilize l, mwen pa t itilize l avan. Lè timoun nan te twò piti, mwen pa t itilize l, mwen te prefere ale kay medsen avè l, se sa k fè mwen pa ka di moun fè l pou timoun ki piti anpil yo, men pou timoun ki kòmanse gran yo, ki kapab bwè ti remèd natirèl nan men ou an, ki pa yon pwoblèm si yo poze w kesyon ou ka reponn ou te ba li l la, ou kapab itilize l pou li, ok. Pa bliye mwen bay 3 bagay ou ka fè avèk fèy gwayav lan. Li gen plizyè, men mwen pa vle fè videyo a twò long, mwen just prezante 3 a. Premyeman se pou cheve. Twazyèmman se pou moun k ap, pou medam yo ki ap fè twalèt de ba yo. Katriyèmman, se pou w kapab rete dyare, ou kapab granmoun tou, ou bwè li. Ok, li vrèman, vrèman bon. Sitou pou cheve an, pa neglije medam. Pa kite cheve nou kase, ni mesye yo tou. Si w remake cheve w ap, lè w ap penyen cheve w, gen moun ki gason ki gen bon cheve epi li wè cheve ap pèdi, ou kapab toujou itilize l pou, si se pa de nati, paske gen moun lè yo rive nan yon laj, yo toujou ap pèdi cheve yo, pou yo vin kijan moun yo di a chòv, mwen pa antre nan dosye sa, men si se kase cheve ap kase konsa, ou kapab lave l avèk fèy gwayav lan, li vrèman bon. Ok. Mwen te itilize ti resèt la, mwen wè li vrèman bon, mwen di banm pote l pou nou, pou nou kapab itilize l tou. Ok medam mwen yo, se la mwen kanpe avèk videyo a, paske mwen pa vle fè yon videyo ki vrèman long, nou toujou ap plenyen si videyo a long, nou pap gade l, nou pap ret gade l, ok. Mwen kanpe la, m ap retounen avèk yon lòt videyo pou nou, men si ou al itilize fèy gwayav lan, ou jwenn rezilta a, pa bliye, ekri mwen, ban m repons pou di m kisa ou jwenn ladan l. Fè l jan w wè m di w lan. Gen moun lè w di l fè yon resèt, li jis konnen se jodi ou landemen. Non, w ap fè l jiskaske ou jwenn rezilta a. Se pa jodi, se pa yon mirak li ye. W ap itilize l jiskaske ou jwenn rezilta a. Si w pa ta renmen bo tèt ou manje, pou pa jwenn pou fè danfans menm jan avè m, wè cheve m. Mwen gen yon cheve natirèl nan tèt mwen. Mwen pa di tout moun rete natirèl, ok? Se pa sa m di, men menm si ou gen cheve pèmanant, ou kapab itilize fèy gwayav lan, li ap vrèman bon pou ou, pa kite cheve w ap plede kase kase. Pafwa se fòs li pèdi, ranplase l avèk fèy gwayav lan, li vrèman enpòtan. Mèsi tout moun, babay, n ap kwaze nan yon lòt videyo ki pa twò lwen. Tchaw tchaw!